Alo, madam, mesye, bonjou, bonswa pou tout zanmi ki sou chanèl Pale Ayiti. Ebyen, se yon lòt plezi, yon lòt okazyon pou m tounen ankò sou platfòm nan avèk yon lòt nouvèl pou te ba nou an detay. M salye nou, e kèlkeswa kote nou branche, n ap tande, n ap gade chanèl Pale Ayiti, salitasyon pa nou espesyal. Enfòmasyon, enfòmasyon nou gen la, madam, mesye, e moun Tomazo an danje pandan m ap pale avèk ou a la. E nou sonje, e pèp Twou Kayiman, Twou Kayiman se yon lokalite nan Tomazo, yo te touye yon bandi ki se Max, bandi sa a ki se bandi youn nan gang 400 Mawozo yo. Ebyen, e sa k pase, yo te touye bandi a, yo remèt zam nan avèk lapolis. Ebyen, e zam yo te jwenn nan men bandi a, yo remèt li avèk lapolis. Ebyen, gang 400 Mawozo yo, e yo fenk kidnape 5 moun nan lokalite sa a ki rele Twou Kayiman. Yo kidnape moun yo, e paske yo di, e moun sa yo se moun ki te fè konplo pou touye bandi ki rele Max la e ki te pran zam nan remèt lapolis. Ebyen sa ki koz la, e yo fin kidnape 5 moun yo nan zòn nan e bandi yo ta mande pou kazèk zòn nan pou yo remèt yo zam yo avan yo lage moun sa yo kidnape a la. Yo kidnape 5 moun, ebyen baz 400 Mawozo mande pou kazèk la pote zam ni vini. Si yo pa pote zam nan vini, 5 moun sa yo, yo deja nan men yo nèt. Daprè enfòmasyon nou jwenn la, madam, mesye, lokalite sa rele Twou Kayiman nan Tomazo, e ba yo ba yo di la. Bandi pran zòn nan, bandi ap atake popilasyon la, anpil katouch, e anpil kout zam ap chante la, kote bandi pran lokalite sa pou li, e Twou Kayiman, kote bandi yo, yo apèn kidnape 5 moun la, yo di se avèk 5 moun sa yo kidnape a la pou yo jwenn zam ki te nan men e bandi yo te touye ki rele Max la. Ebyen popilasyon vrèman an danje la nan lokalite sa ki se Twou Kayiman. N ap di lapolis e degaje nou mesye pou n al pote pèp la sekou. Alo lapolis, alo lapolis, e degaje nou pou n pote pèp la sekou. E n ap mande pou pataje videyo sa pou l kapab e jwenn plis moun. Lè plis moun jwenn yo pataje l, lè konsa e yo kapab sove moun yo nan lokalite sa ki rele Twou Kayiman, baz 400 Mawozo yo la. Yo vrèman, vrèman e ap nwi pèp la. Sa tris anpil, madam, mesye. Se gwo koze, se gwo koze popilasyon la. E yo rele anmwey pou baz 400 Mawozo libere 5 moun yo. Men bandi yo fè konnen pou yo libere moun yo, fòk kazèk la pote zam ni ba l epi l ap libere moun yo. Sinon, moun sa yo deja nan men yo, se gwo koze. Lòt enfòmasyon nou gen la, maten an la, anplwaye ONA yo nan Dèlma 17, yo pran lari a e yo bloke zòn nan pou egzije liberasyon Emmanuel Kèmezi. Emmanuel Kèmezi, yon kòlèg yo, bandi kidnape yè swa, ki se kèk minit apre grèv la te fin leve. Te gen yon grèv fin leve, yo ta mande 1 milyon dola ameriken pou libere l. E apre grèv la te fin fèt yè, yo kidnape yon kòlèg, yon militan. Ebyen, e bandi kidnape l nan Dèlma 17, e anplwaye Dèlma 17 yo leve kanpe, paske bandi kidnape yon anplwaye nan Dèlma 17, yo di kòlèg sa a yo kidnape a, se pa moun ki gen kòb, men ravisè yo mande 1 milyon dola ameriken pou libere l. Pandan n ap pale avèk wa la, ebyen, anplwaye ONA yo nan Dèlma 17, yo pran lari, yo bloke zòn nan pou egzije liberasyon Emmanuel Kèmezi, ebyen, kote yon kòlèg yo, bandi kidnape yè swa, e bandi mande anpil kòb pou libere l, 1 milyon dola ameriken. Ebyen, yo bloke lari a la, yo mande pou yo degaje yo, libere kòlèg yo. Madam, mesye, se gwo koze ki gen nan la Repiblik. Se gwo koze, se bandi pran peyi a, e bandi achte Ayiti avèk lajan kontan, bandi ap banbile, bandi ap fè sa yo vle. Monchè, se yon veritab tristès ki genyen pou la Repiblik. Bon, bagay la dwòl, bagay la dwòl wi, bagay la dwòl sa w tande a. E bagay la dwòl pou moun la, paske e bandi sa yo, se yo menm e ki gen kontwòl peyi a. Yo menm ki gen kontwòl peyi a, e bandi fè sa yo vle. E jiska mentnan la, m te ba nou yon nouvèl talè a, kote m te di nou anba mòn Senmak bloke, ebyen anba gwo mòn Senmak la, kounye a la, e yo mete plizyè kamyon nan wout la ki koz anpil blokis ki gen la, anwo pa moute, anba pa desann. Machin k ap soti nan wo Latibonit, machin sa yo pa ka desann pou y ale nan depatman Lwès, ebyen sa ki koz anpil panik, anpil panik madam mesye, kote kèk manm nan opozisyon an, yo bloke wout la, paske yo di se grèv li ye, men gen anpil chofè kamyon ki di grèv pap itil yo anyen, se avèk kamyon yo degaje yo bay fanmi yo manje. Mesye, bagay la dwòl wi mesye. Ok. Ok, bagay la dwòl. Ebyen, madam, mesye, se sa, se sa, e n ap vin avèk plis enfòmasyon pou ou talè. Nou gen de twa enfòmasyon la, nou pral konfime yo, pandan se tan nou mikwo pou nou pran zanmi yo sou liy nan e n ap tounen talè. Zanmi sou liy nan, ale. Pale Haiti, bonjou, bonswa. E nou salye w ankò. E nou voye yon gwo kout chapo, yon gwo salitasyon pou ou la kote ou ye. Pale Ayiti, mwen ta renmen w fè mesaj sa a pase, voice sa a pase pou mwen. Pou m mande, kote kretyen yo, kote kretyèn yo, kote moun ki te konn ap priye sou lamontay, kote moun ki te konn ap jene nan tout legliz yo, pastè Jean Marie, tout kote moun ki t ap priye, n ap jene. Bon, n ap mande tranbleman de tè a genlè ale avèk moun sa yo. Se sa nou ta di. Paske nou ap gade yon gwo tranbleman de tè ki te pase konsa, nou panse tout pèp ayisyen ta konvèti olye ke pou yo ta chanje, mwen wè yo vin pi mal. M ap gade Okay, yon ti kote ki pa janm gen anyen nan vil la, ki pa janm gen pwoblèm, ki pa janm gen okenn dezòd nan vil Okay. Se yon ti kote ki tèlman pezib, ou pa janm tande Okay nan anyen. Dayè pa gen mòn, pa gen kote pou moun al kache nan Okay. Kounye a la pou tande gen zenglendo, pou tande gen moun k ap kidnape moun, pou tande gen gwo dezòd. M ap gade yon pakèt dezòd ap fèt nan vil la, mete wòch nan tout vil la. O mezanmi, kòmsi nou wè mond lan vire tèt anba. Okay pa janm nan de bagay sa yo. Se depi lè prezidan kòman Martelly t al fè kanaval Ayiti an, se depi lè sa, e tankou m ta di w, tout moun vin konn Okay kounye a la, tout malfektè move je yo se Okay y al tonbe kounye a, fè moun vin konn Okay. Okay se yon kote ou pa t janm tande gen anyen ladan l. Men se byen malere pou tout bagay sa yo ap pase. Ou konprann? Donk, n ap mande, sa nou ta mande, nou ta mande yon mach pou tout kretyen yo, mezanmi, tout moun ki t ap priye yo, tout moun ki te konn ap priye al jene yo, mezanmi, fè yon sèl, fè yon sèl vwa non, fè yon mach non, pran legliz katolik, pran, paske nou menm dèfwa nou jije tèt nou, nou kritike katolik, nou kritike kretyen, nou kritike pastè, men se yon sèl Bondye a ki te mouri pou nou. Li pa t mouri pou legliz katolik, li pa t mouri pou legliz batis, li pa t mouri pou legliz advantis, li pa t mouri pou seri de relijyon. Mezanmi, fè yon jan, fè yon jan legliz yo kanpe, leve kanpe legliz yo, leve kanpe pou nou priye pou peyi a mezanmi. Nou wè peyi sa, nou wè peyi a tèt anba, nou pa wè nan kisa nou ye, nou pa wè nou antrave, nou pa wè nou antrave mezanmi, nou antrave. Paske n ap gade gon bagay ki pase nou wè mesye an Jouthe kòmanse li kanpe pou l ap fè deklarasyon pou mesye sa, pou pitit, m pa sonje non mesye an ankò a. Donk, mezanmi, nou wè nou antrave, nou wè nou antrave, nou wè se sèl Bondye nou genyen, leve kanpe pou nou priye, leve pou nou fè yon mach, mezanmi, leve, leve, mezanmi, pran bib nou, leve anlè pou n ap mande lapè pou peyi sa, mezanmi, lapè, lapè. Anpil paran, mezanmi, nou valè redi, nou redi ak pitit nou, nou pote sak sou tèt nou, mezanmi, nou, dèfwa nou pa menm manje pou n ap pase mizè ak pitit pou n peye lekòl pou yo, nou wè y ap kidnape timoun yo, nou wè se jèn timoun yo ki tonbe nan vòlè, ou konprann, mezanmi, kòman leve pou nou priye, leve fè yon jèn, fè yon mach, leve ak bib nou anlè pou nou rele sekou pou peyi Dayiti. Rele sekou, rele Bondye, paske li di nou nan pawòl li, si nou bezwen yon bagay, se pa de priyè, de siplikasyon, aksyon de gras, mezanmi, rele anmwe nan pye Bondye, fè yon vwa, mezanmi, pas legliz katolik pran, pwotestan, pwotestan pran, advantis, mezanmi, leve fè yon vwa, rele anmwe, paske menm ougan an li menm, lè l ap, lè l ap, lè l ap fè travay li, li rele Granmèt li, li rele Bondye, m pa konn ladan yo non, paske m pa leve ladan yo. Se depi m leve, se nan legliz paran m te leve m. M pa leve ladan yo. Men, mezanmi, fè yon vwa, leve pran, leve priye, leve kanpe pou nou priye, pou nou di, mezanmi, aba Satan sa k nan peyi a, aba ledyab, ann rele aba, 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 ann rele viktwa, viv, rele Jezi, rele Bondye, rele nan pye Bondye pou Bondye fè nou gras, paske bagay la twòp pou nou, mezanmi. Gen twòp inosan k ap mouri pou koupab, twòp inosan. Mezanmi, kounye a nou wè se vòlè k pran peyi a, nou wè tout se menm, pran gouvènman, pran leta, pran sesi, yo tout se yon pakèt, se menm bagay la yo ye. An nou leve yon vwa pou nou le rele anmwe. Kote legliz yo, kote legliz yo? An nou rele, an nou fè vwa. Mezanmi, an nou fè yon sèl vwa. Peyi Dayiti, pale Dayiti. Fè mesaj la pase pou mwen, pou nou chèche kretyen ki nan tou yo, sa k kache yo, k fèmen kò yo yon kote, pou yo mete kò yo deyò, paske kidnapè pran, ap fè vwa, kidnapè ap fè manifestasyon. Tout lòt yo ap fè manifestasyon. Mezanmi, kote kretyen, kote moun legliz yo, an nou fon vwa pou nou leve, pou nou kanpe, pou nou rele nan pye Granmèt nou an. Non, sa pa kapab, sa pa ka kontinye konsa. Nou pa ka rete konsa. Fò nou kriye nan pye Bondye, fò nou rele anmwe nan pye Bondye. De tout fason, Pale Haiti, nou di w mèsi e ou va fè vwa sa pase pou nou e nou di w mèsi tou, paske m toujou di w mèsi atravè ou menm, travay sa w ap fè a, nou chak gon, nou chak ka pale, nou di w mèsi ke gras Bondye kouvri w. Bagay. Bye bye. Mèsi pou entèvansyon w. N ap pwolonje, nou pral pran lòt zanmi sou liy nan, n ap fè sa rapid. Ti pasyans pou mwen, pou nou pran lòt zanmi sou liy nan la. Ok. E, zanmi nou pral moute, wi. Ti pasyans pou nou, silvouplè. Pou mwen konekte avèk yon zanmi la ankò. Ok. Vwala, vwala, vwala. Ok. Tabli yon ti pasyans pou nou, pou nou pral konekte avèk yon lòt zanmi sou liy nan, pou nou tande entèvansyon pa l la. Ok, ok, ok. Ann ale. Ok, ann ale, mikwo ouvri. Pa tande non. Bonswa, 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 pale Ayiti. Kòman w ye gason m? Bondye beni w. Bondye beni w tande gason m nan. Pou bèl travay sa w ap fè pou nou an. Se pou nou w ap fè peyi travay la avèk pou nou pou tout pèp la w ap fè travay sa. Kèp pèp ki pa konprann se pou li w ap fè travay la zafè k gade l. Men se men tout pifò moun konnen se pou nou w ap fè travay sa paske se ou se sèl ou menm ki fè bèl travay sa pou nou konsa. Bonswa chèn pale Ayiti, bonswa zen lakay news. Oh chèn pale Ayiti, André Michel pa wont pale Ayiti. André Michel parèt pa wont avèk avèk figil ki gonfle menm jan avèk yon bobori a. Mezanmi gade yo vle lage peyi a ba André Michel boule, ba André Michel kraze. Oh Mezanmi gade yon pèp sòt. Mezanmi pèp ayisyen kouman nou fè sòt nan eta sa konsa hein bese televizyon an. Hey Ay bese televizyon an mwen. Kòman nou fè sòt konsa hein bese l nèt. Ay Dios mío. Kouman nou fè sòt konsa nou menm pèp ayisyen, nou sòp, sòt nou sanwont, nou visye. Nou visye nou ti grangou. Poutèt 2 pyas pou n fè pou André Michel al voye nou ap boule peyi a pou n ap mache boule dènye machin ki genyen, mache boule peyi a nèt. Youri Latòti, kòman w fè kriminèl konsa Youri Latòti, mechan. Kòmsi la pèp sa menm menm nou pa gen telefòn pou nou tande sa k ap pase? Mezanmi, ban m di nou bagay nou menm pèp ayisyen, pou nou kite Youri Latòti avèk André Michel voye nou voye n ap al mache boule yon peyi nan eta sa konsa? Men 6 moun gentan mouri Kanaran. Hein? Bandi abiye yo avèk rad nwa al touye moun al touye moun kanaran gon timoun 3 zan ki pran bal. Mezanmi pèp ayisyen pou jan jounalis yo fè tèt nou, pou jan jounalis yo preche nou, pou jan jounalis yo preche nou, men chèn pale ayiti, chèn pale ayiti preche nou menm jan yon pastè legliz. Pou nou pa fè sak pa sa pou je nou wè klè. Se lè sa nou fè pi mal pou 10 kòb. Lè n fin bon mezanmi gen ladan nou ki konn vin sendomeng ki pi pre nou la a. Gen ladan nou ki konn vin sendomeng. Ki wè kòman sendomeng ye, kòman l bèl, kòman l swa. Menm devan lamè sendomeng lè w ap pase ladan l se yon bagay pou ta rete pou rete pou ta fè de twa minit paske se yon paradi devan lamè sendomeng ye. Youri latòti papa kriminèl, papa mechan. Youri latòti ansasen. Kite peyi a an repo, kite peyi a an repo youri latòti. Andre Michel, ansasen, kriminèl. Kite peyi an repo ba pèp la yon chans. Jovenel Moïse ou panse ou pa ka dirije peyi a bay moun yo bay bay kite pouvwa a ale. Paske ou pa ka ou yon leta se prezidan ou ye pou kite Andre Michel ap ap mache boule tou sak gen nan peyi fè pèp la mache boule tou sak nan peyi ap fè ap preche vyolans konsa hein tout kote ou pase yap plede touye moun mezanmi mezanmi nou bouke bwè san pèp la atò non hein nou fin ranje avèk Anèl Joseph. Nou fin rayi atè Anel Joseph a Ronald Joseph fin de fin debalata peyi a nèt pran sezi machin pran tout bagay ki ladan machin touye moun. Kiyès moun ki tap bal sekou se nou menm Anel Joseph di se pouvwa ki tap bal sekou avèk nèg opozisyon an. Opozisyon an ou te lan ba Anel Joseph sekou tou. Ton gato, yon nèg ki siyen milyonè tankou kon Ton gato kite pèp la an repo. Ou kwè se poupou ou konn ap pase nan nan pano lekòl. Ou fin konn li, ou fin konn li ou senatè ou depite sa w ye a koulè w ap pase poupou nan pano lekòl pou timoun yo pa al lekòl. Pitit pa pitit pa nou tout ap etidye lòt bò nan peyi Ozetazini. Tout pitit nou nan peyi Ozetazini l ap etidye. Men pitit pòv la menm, nou enpeche l al lekòl. Depi se jèn timoun ki genyen, n ap mache fè touye tout, mache fè kidnape, mache touye yo. Nou pa vle wè jèn timoun. Epi koulye a la menm opozisyon an benyen pran pouvwa sa a pou l mete tèt li avèk Youri Latòti, Tom Gato, e Nènèl Cassy, André Michel, tan dòt lòt ankò m pa konn non, pou yo pran pouvwa, pou y al moute sou pouvwa, pou y al fè plis zak pase sa k ap fèt la. Jovenel deja p ap fè anyen deja, nou chita nou boule, n ap boule peyi a pi rèd. Jovenel deja pa fè anyen nan peyi a deja, koulye a la ti rès bagay ki ret nan peyi a nou chita pe, poukisa, poukisa fè nou, nou degize peyi nou an eta, kòmsi André Michel se renmen w renmen peyi, ou pa renmen peyi a André Michel? Si w te renmen peyi w André Michel ou pa ta kapab kraze l ap boule l nan eta sa konsa? Hein? Alò pèp la menm ki pa gen je pou l wè pou l wè André Michel tout pitit André Michel nan gran peyi, tout pitit Youri Latortue nan gran peyi, pèp la pa wè pou l wè se André Michel se kraze l se kraze André Michel mete yo pou yo kraze peyi a, epi André Michel pou sa André Michel si w bezwen pouvwa pou ki w pa antre anndan palè a w al pran Jovenel? Hein? Ou di konsa 7 fevriye ou pap kite moun ou pap kite kay wap mache kraze ou ba ou pase lòd pou pèp la mache fè sal vle nan peyi a sou kont Jovenel. Ebyen se pa Jovenel ou gen sa pèp la. Si pèp la te gen nanm, si pèp la e pat yon pèp sòt li te ye de je pete, si pèp la pat yon pwason fri li te ye, li ta gen dwa wè se pa Jovenel ou gen kont, se avèl ou gen kont. Sa pèp la ou gen kont, ak ti malerèz pye blanch yo ou gen kont, ou pa gen kont avèk legwo yo. E ou menm nonm nan k rele gwo, nonm nan k rele Boulos la. Manyen ba pèp la yon chans. Hein? Si nou bezwen pouvwa, sa k fè nou pa al nan eleksyon na gen pouvwa? Hein? Kouman fè konsa nou vle pran pouvwa ak fòs ponyèt pou nou mache touye dènye moun ki genyen? Mache fè lòt touye lòt? Nou mete yon lagè nan peyi a nou fè malere ap touye malere, mete kidnapè deyò, kidnapè a pran lajan pote pou nou, pou nou al regle zafè nou. N ap mande 3 milyon, 4 milyon pou nou lè nou kidnape yon ti malerèz, pou pote lajan sa yo, y ap pote yo pou nou, pou nou, pou nou, pou nou, pou nou mache fè lagè. André Michel, figi w menm jan avèk yon gwo bobori. Gade figi anndan, André Michel ou pa wont? Ou pa wont André Michel pou gen peyi w pou ap kraze peyi a nan eta sa konsa hein André Michel? Ou pa wont André Michel? Men pou di Bondye pa al rete kè w pa ba w kriz kadyak pou la m pap di padon Bondye pou sa m di a pou rete kè w pou ba moun yo kite moun yo an repo hein? Ou menm Youri Latòti pou di Bondye pa al fout rete kè w pou ba w kriz kadyak kote w ye a la a pou ba w maladi kriz kadyak pou rete kè w pou kite moun kite moun an repo nan peyi a. Ou mache nou mache andeyò nal mache ranmase ti malerèz vin vin ki sòt ki mache vin kraze brize pou nou nan pòtoprens. Hein André Michel wap mache kraze peyi a nan eta sa kò pa wont figi gade figi André Michel mesye. Mezanmi ba pèp la yon chans mezanmi men 6 moun gentan mouri kanaran yo hein mache mete dife nan kay moun men gonayiv la gade sa yo fè polisye yo mezanmi. Polisye yo se yon pitit Bondye yo ye tou Jovenel, polisye yo pa gen lopital, yo pa gen doktè pou pran swen yo Jovenel, bon bèl travay polisye sa yo ap mache fè mezanmi, epi se koulye a yal debare barikad e akayè, epi lè fini pou yo tire sou polisye yo, polisye ap benyen nan san konsa, yo pa gen moun ki pou pran swen yo pa gen yon bon lopital, de fwa m tande nou nan nou la nou tal nou tal fè fèt nan yon lopital nou di lopital militè, kot lopital sa? Polisye sa yo kap pran bal la pou pèp la, poukisa k fè nou pa pran polisye sa yo mennen nan lopital sa? Hein? Polisye yo se yon manman avèk yon papa ki fè yo tou Jovenel, si w ta gen pitit gason w ki antre nan polisye pou w ta wè yap maltrete yo konsa, nou pa ba polisye yo valè, yap yap benyen nan san nan eta sa èske w ta kontan? Lè fini yon lòt bagay ankò, polisye yo ankò respekte jounalis yo wi tande, jounalis yo ou wè la, se yo kap pale pou nou. Si w wè rat pa manje bò pye nou se jounalis yo ki fè yo rat pa manje bò pye nou. Si nou al nan lopital yo ban nou sewòm se jounalis yo ki fè sa, paske jounalis yo kap lite pou nou. Nan tout peyi dan le moun gen jounalis, Yo respekte jounalis yo. Piga nou voye bonm gaz, bonbòn gaz sou jounalis yo ankò polisye yo. Paske polisye yo k ap lite k ap pale pou nou. Se jounalis yo k ap lite k ap pale pou nou. E pou nou bay jounalis yo tout dwa yo. Pou nou respekte yo pa gon peyi ki pa gen jounalis ladanl. Respekte jounalis yo tande polisye yo. Lè nou wè polisye yo nan dezòd ap fèt nan lari a oubyen yap fè yon manifestasyon. Nou wè polisye yo ap fè foto, kite polisye yo fèl. Paske polisye yo se yo menm ki avoka ki avoka nou tout nan lari a. Ni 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 avoka ni polisye ni pèp la kap mache a. Paske jounalis la se li menm ki pou pale, ki pou bay sa kap pase, epi jounalis la se li menm ki pou pale pou nou. Paske jounalis yo fè anpil pou nou polisye yo. Paske jounalis yo wè la yo lite pou nou anpil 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 pou nou. Paske se pat jounalis yo jovenel tap gade nou menm jan avèk chen. Jovenel pa ban nou valè. Jovenel se bandi li bay valè li pa bay jounal li pa bay li pa ba li pa bay ni jounalis valè li pa bay okenn moun valè se sèl bandi li bay valè. Jovenel son papa mechan li ye. Pelo opozisyon si nou bezwen pouvwa tann 22 2022 na val pran pouvwa a. Paske opozisyon an, si e te yon eleksyon nou ta pral fè, nou pa pral fè eleksyon, se nou menm ki pral moute sou pouvwa, Youri Latòti, Tom Gato k ap pase poupou nan lekòl, lè fini Jak Gracia Delva k ap mache, k ap mache, k ap, k ap mache kidnape moun ansanm avèk Anèl, Gracia Delva fè anpil kidnapin, ni Tom Gato yo tou, yo tout nan kidnapin nan, ni opozisyon, tout nan kidnapin nan, bann vòlè, bann visye, bann, bann vòlè kote nou ye, nou bezwen lajan pou nou plen pòch nou, e pa kras, e pa kras Jovenel nou bezwen pou ale. Gen lajan nou bezwen pou nou plen pòch nou. Pou opozisyon an di kwa pral kenbe pouvwa pou 2 zan, pou peyi a vin pi mal pase jan l pi mal la. Chen pale Ayiti cheri mi amor la, pa mi amor mwen an. M renmen w anpil, tout moun renmen w anpil. Tanpri fè mesaj sa pase mwen pou André Michel tande pou André Michel koz tout pèp la ap pèdi lavi yo pou granmesi ap boule peyi a nan eta sa konsa. André Michel ou twò mechan. Bondye gen pou l lage yon dife sot nan syèl la pou l tonbe sou André Michel avèk Youri Latortue. Ke Bondye beni w pase bòn jounen fè Chen pale Ayiti fè mesaj sa.